Pour lancer ce projet, qui est une initiative du gouvernement, ce mercredi, nous avons un panel constitué du Premier ministre AI, le docteur Claude Joseph, du ministre chargé des questions électorales et des relations avec les partis politiques, monsieur Mathias Pierre, du secrétaire d'État à la communication, monsieur Frantz Exantus, du président du comité consultatif indépendant pour l'élaboration de la nouvelle constitution, l'ex-président Boniface Alexandre. Alors, bien avant d'entrer de plein fouet dans l'essentiel du programme d'aujourd'hui, par respect pour notre drapeau, nous allons entonner ensemble l'hymne national. Pour le pays, pour les ancêtres. Marchons unis, marchons unis, dans nos rangs, point de traîtres, du sort soyons seuls maîtres. Marchons unis, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays, pour les ancêtres. Merci, veuillez vous asseoir. Sans plus tarder, nous faisons place au secrétaire d'État à la communication, monsieur Frantz Exantus, pour son allocution de circonstance. Monsieur le secrétaire d'État. Premye minis AI, Doktè Claude Joseph, Prezidan Komite Konsiltatif Endepandan, ansyen prezidan Boniface Alexandre, Minis Mathias Pierre, chaje kesyon elektoral, relasyon ak pati politik yo, manm CCI, minis, direktè jeneral, dirijan pati politik, tout envite ki avèk nou, tout oditè, oditris, telespektatè, telespektatris ki ap swiv nou jodi a. Se yon onè pou mwen patisipe seri deba sou nouvo konstitisyon an. Se vrèman avèk anpil plezi m ap entèvni maten an. Alò, fò n di, avan nou rive nan detay sou sa k pral pase pandan seri deba sa a, tèks sa a ki pwopoze jodi a gen anpil reyaksyon ki deja kòmanse fèt sou li. Gen yon premyè presizyon fondamantal pou nou fè, piske sa di anpil nan aktyalite a. Nouvo konstitisyon nou sou wout pou n rive ladan n nan, se pa konstitisyon prezidan Jovenel Moïse. Nou tout te prezan nan peyi a depi plis pase 10 an, gen anpil komisyon prezidansyèl ki travay, gen anpil ekspè, gen anpil pwofesè dinivèsite, anpil konstitisyonalis, anpil avoka, anpil moun ki li nan lèt fen, ki bay dizon yo, ki rann yo kont nou rive nan nesesite pou nou genyen yon lòt konstitisyon. Donk chèf leta a, prezidan Jovenel Moïse, li senpleman pran ak de reyalite sa a, li fè swivi ki nesesè, se sa k fè komite sa a avèk prezidan Boniface Alexandre nan tèt li, ak yon ekip solid ki fè yon travay vrèman kouraje e anpil sektè nan vi nasyonal la kòmanse reyaji sou tèks la pou pwopoze sa yo menm yo kwè ki merite chanje ladan e sa yo menm ki yo genyen kòm lide. Donk se konsa an gwo lide a fè chemen l pou nou rive kote n ye jodi a. E se nan menm lojik sa a nou pral genyen yon seri deba sou nouvo tèks la, kote nou pral gen de tèm enpòtan ki se yon preyokipasyon pou nou chak, pou nou tout, piske la n ap pale de chanjman de rejim politik. Donk anpil moun gen preyokipasyon, anpil moun gen sijesyon, anpil moun gen apreyansyon e se nòmal. Se nan sans sa a, CCI pran inisyativ sa a. Nou pral genyen deba ki pral fèt sou rejim politik, nou ka genyen 2 ou 3 nan seri a. Nou pral genyen echanj ki ap fèt sou tèm tankou desantralizasyon. Nou pral genyen yon tèm tankou entegrasyon fanm yo, piske se youn nan nouvote nouvo konstitisyon sa a ap pwone. Nou pral gen deba sou entegrasyon dyaspora a, piske n sonje pou tèks 87 la te fè chimen l, li te gen yon slogan ke nou tout ki la a sonje, makout pa ladan l. Donk, nouvo tèks sa a pwone ke tout moun ladan l, ni fanm, ni jèn, ni dyaspora, ni inivèsitè, tout moun. Nou pral genyen deba tou sou pèspektiv ekonomik, paske pa bliye, si nou rive nan konstitisyon tou nèf la, peyi a pral gen yon kantite deli ki pi piti pa rapò a sa n te genyen, donk li pral gen yon kou. Epi nan fonksyonman rejim nan tou pral genyen inovasyon. Nou pral genyen tou yon tèm tankou egzèsis demokratik la, kisa pou nou fè pou l vin yon reyalite tout bon nan peyi a? Paske nou remake anpil fwa, gen de moun ki di yo se demokrat, gen de moun ki di y ap fè demokrasi. Men anpil fwa nan atitid yo, nan konpòteman yo, nan diskou yo, nan apwòch yo, yo montre ke yo pa nan demokrasi. Paske si n di jodi a, n ap fè demokrasi, se li n vle pou peyi nou, nou gen yon konpòteman pou n genyen, nou gen yon atitid pou n genyen. Nou sipoze prè pou n fè dyalòg toutan, tout kote. Nou sipoze pwone altènans politik. Nou dwe pwone eleksyon. Donk se sa yo ki kadre ak demokrasi. Fòk nou pwone latolerans. E youn nan kesyon ki fondamantal tou, lè nou pa dakò, fò nou eksprime l, nou ka eksprime l tout jan lalwa pèmèt nou fè l. Lè nou dakò pou n fè manifestasyon, fò n fè l de manyè pasifik. Donk ansanm de konpòteman sa yo, se yo menm ki se de responsab ki dakò, ou ka mande patizan w vote wi. Men an oken ka, ou pa ka ap fè vyolans pou anpeche moun pale, pou anpeche moun eksprime yo, pou anpeche deba fèt, atitid sa yo pa kadre ak demokrasi. Donk, m ap fini pou m atire atansyon tout moun ki ap tande nou, tout moun ki ap gade nou, pou nou di yo demokrasi a, li genyen egzijans li. Li genyen sakrifis ki mande pou nou fè pou nou avanse sou li. E anpil fwa, fò nou mete ògèy de kote. Fò n mete zizani de kote pou ke nou wè enterè peyi a. Se sa k fè anpil nan nou salye inisyativ prezidan repiblik la kontinye, piske l pa fèk pran l, paske dyalòg la sou prezidan Jovenel Moïse se pa yon varyab li ye, se yon konstant, piske malgre van e mare tout peripesi, chèf leta a pa janm sispann louvri bra l bay tout advèsè politik li yo pou l di, pou Ayiti, pou pèp ayisyen, ann chita pou n wè sa n ka fè ansanm. Nou menm tou, nou pote grenn wòch pa nou nan konstriksyon gwo, gwo, gwo edifis demokratik sa a nou vle fè isit ann Ayiti. Mèsi. Mèsi, sekretè Deta kominikasyon, Frantz Exantus. Alò, pou n pale de nouvèl konstitisyon an, nou pa kapab pa wè komite konsiltatif endepandan ki elabore dokiman an. E se nan sans sa ke n ap fè apèl a prezidan CCI an, ansyen prezidan Repiblik la, Mèt Boniface Alexandre. Mesye le Premye Minis, Mesye le Minis e Sekretè Deta, se yon plezi pou mwen pou m prezante m la o non di komite konsiltatif pou m pran lapawòl sou konstitisyon k ap prepare a. Natirèlman, tout moun di, alò, se pa tout moun non, moun ki pa renmen pwojè a, yo di se 5 ti zwit prezidan Jovenel pran pou yo kwè ke yo ka fè yon konstitisyon. E ke se touche yo touche pou sa. Men m p ap janm, chak fwa m ap pran lapawòl, m ap toujou repran menm bagay sa a. Nou p ap travay, 5 moun sa yo p ap travay pou prezidan Jovenel. Se pou pèp ayisyen yo ye, e pou pèp ayisyen y ap travay. E dayè, moun yo ki di sa, yo pa konprann sa yo rele yon konstitisyon. Yon konstitisyon pa pou yon prezidan. Yon konstitisyon pa pou yon pati politik. Yon konstitisyon se pou pèp ayisyen an li ye. Mwen m pati nan konstitisyon an. Tout moun, tout Ayisyen, ke l wouj, ke l nwa, kèlkeswa koulè li, konstitisyon an se pou li li ye. Se sèl lwa ki pou pèp. se konstitisyon. Tout lòt lwa yo, se Leta ki entèveni, li enpoze yo. Men konstitisyon li menm, par sa nature même, se pou pèp la li ye. Donk se pou nou m ap travay, se pou nou komite a ap travay. Se pa ni pou prezidan Jovenel, ni pou pèsonn lòt moun, ni pou tèt yo. N ap travay pou Ayiti. Poukisa? Paske nou remake, paske mwen sa m ap di la, m ap pale an connaissance de cause kòm yon ansyen prezidan de la République. Konstitisyon 1987 la, li fini, li pa ka itilize ankò. Depi o depa, li pa t bon. Donk kounye a, apre 33 an, li pa anyen ankò. Se mwen k di l e m kanpe dèyè sa m di a. Paske m pa di l paske m vle di li, se paske m viv li. M fè 2 zan kòm prezidan pwovizwa Ayiti. M konn tout sa k ladan l. E m konn tout sa k pa bon ladan l. Li pa ka sèvi ankò. Donk lè yon moun di se pou prezidan Jovenel 5 ti zwizwit sa yo ap travay, sa fè m mal anpil paske mwen m pa ka ti zwizwit. M pa ka ti zwizwit. M fè prèv mwen deja. Dwa ayisyen an, m ap redi nou, se nan men m li ye. Si gon moun gen sekrè l, ou pati politik mwen menm. Men nan bawo Pòtoprens la, se wa di bawo yo te rele m lè m t ap milite kòm avoka. Ti dwa Ayiti a, kèlkeswa nati dwa a, si etidyan yo pa vle di nou sa, yo pa vle di nou. Yo konnen, m toujou ba yo nimewo m, di nou depi nou gen pwoblèm, kèlkeswa matyè a, m ap ba nou poul la. Yo di m, men mèt, si w se yon bibliyotèk anbilant, e se vre. Mwen k ap pale la, se yon bibliyotèk anbilant an dwa, an politik, m zewo. Paske m pa konn politik vre. Men nan dwa, pèsonn pa ka, kèlkeswa sa w ye, ou pa ka devan m, dèyè m pou w mache. Donk, se pa pou prezidan Jovenel n ap travay. Se yon elan patriyotik ki pouse nou. Petèt nou ka pa konprann, paske pa gen anpil Ayisyen ankò tankou nou menm, tankou nou senk sa a, ki pran kouraj nou a de bra, ki di n ap fè konstitisyon an. Advienne que pourra. Pa gen okenn Ayisyen. Pou yo se yon rèv. Oubyen se pou yo, nou se moun ki pa bezwen viv ankò. Tèlman yo wè se yon danje nou kouri. Men nou pa pè danje a. De tèl sòt ke sa fè m lapenn lè m wè gen anpil moun jiskaprezan ki pa menm, k ap viv nan andwa rekile, ki pa menm konnen si gen yon pwojè konstitisyon sou pye. Genyen ki di yo konnen, men yo pa menm konprann li. Yo pa jwenn eksplikasyon. Se sa k fè m remèsye twa fwa inisyativ sa a premye minis la pran avèk minis yo, ak tout lòt moun ki akonpaye l yo, pou inisyativ sa a li pran kounye a, pou l fè pèp la konnen ki travay nou menm senk sa a angaje pou nou fè, e ki sa n ap pran ladan sa n ap fè la a kounye a. Se pa de presyon, men nou pa pè. Gon lòt bagay pou m di nou, yon konstitisyon, lè nou menm pèp y ap di nou e pa pou nou l ye, se seli, se la, se pou nou, pa kite moun pete nou. Konstitisyon yon peyi, se pou pèp peyi a l ye. Li gen dwa chanje l lè l vle, kou lide l va di l. Depi l santi l pa retwouve l nan konstitisyon an, se pou l vle. Tout sa w wè mwen a lòt kat konfrè m yo ap fè a, se yo k ta pou fè l. Men kòm rankont la enposib, yo chwazi, prezidan peyi a chwazi senk moun pa yon arete prezidansyèl, li di bon, men moun sa yo m ba nou, se yo k ap fè l, k ap ekri l. E atansyon, lè m tande moun yo di se volonte nou ki eksprime nan sa l ap di a. Men non, se fo! E moun nan montre ke l pa konprann anyen nan sa l ap di a. Se konstitisyon. Si ap gen konstitisyon, se li k pi demokratik, ki mak menm la marque de la démocratie en Haïti. Pa gen anyen nou ekri la ki pa eksprime egzakteman la volonté du peuple haïtien. Nou fin ekri l, se pa prezidan Jovenel nou voye l bay. Si se te pou li nou t ap fè l, se li pou nou ta voye l bay? Non. Nou ekri l, nou soumèt li à la censure du peuple haïtien. Nou di tout moun ki bezwen, ki gen obsèvasyon, ki gen bagay pou yo di, di li. Si w pa kapab vin nan biwo nou, di sa w ap di a, n ap resevwa w. Enben, kouman, kijan pou nou fè pou l pi piblik ankò? Kijan pou nou fè pou l pi demokratik ankò? Men nou sou dezyèm vèsyon. Nou bay li yon premye fwa, yo korije l, yo tèlman pote volonte yo ladan li, se refè kounye a nou refè l, disi jodi al demen n ap pibliye dezyèm vèsyon an. Men mezanmi, kote se travay? E pa travay n ap fè la, se pa pou nou n ap fè l. E se travay k ap pi demokratik ki ka genyen. Men kòm gen anpil moun vrèman elwaye di peyi, oubyen pa inyorans, yo pa konprann anyen, anyen, oubyen yo pa gen tèks la pou yo menm wè. Nou oblije. Metòd sa a ki itilize la a, se yon metòd pou tout moun ka tande l omwens. E ki remak pi enpòtan, ki nouvote pi enpòtan pou nou retni, nou menm pèp ayisyen nan rakwen tout kote nou ye nan peyi a? Gen 5 remak m atire atansyon nou. Se premyè bagay ki te enterese nou, se dyaspora a. Se premye fwa dyaspora ayisyen pral patisipe nan tout sa k genyen sou le plan politik nan peyi l. Nou te ekate yo. Tout lòt konstitisyon di, a, sa yo pa ann Ayiti, yo pa bezwen, yo pa gen. Yo ba yo yon blokis, nou menm nou anlve blokis la pou yo. Dezyèm remak, nou p ap genyen menm jan de gouvènman nou te genyen ankò a. Gouvènman an, se yon gouvènman, si nou ta ka rele l yon gouvènman prezidansyalis. Se yon prezidan n ap genyen avèk yon vis prezidan. Se yo k pral gouvène peyi a. Avèk lè minis. Avèk yon chanm palmantè. Katriyèm, se premye fwa nan peyi a, nou wè yo dakò, yon konstitisyon ki pral dakò ke pou yon timoun ki sot lekòl, ki gen apèn 25 an, li gen dwa okipe tout pòs ki genyen nan peyi a, sòf prezidan. Sa poko janm fèt nan okenn konstitisyon nou menm nou pase nan peyi sa a. Bon, sa pou nou fè ankò? Ki kritik pou yo fè konstitisyon sa a? Moun k ap kritike konstitisyon an, yo tèlman konnen sa y ap di a se pa vre. Se lò yo di se lajan n ap fè. Mezanmi, yon fwa pou tout, m ap di l pou piblikman, pou tout moun konnen, komite a pa gen yon santim Leta l ap jere. Pa yon goud. Tanpri souple, pi devan pou nou pa al di komite te manje kòb Leta. Non! Nou pa gen kòb n ap jere. Nou pa jere yon santim. Nou te ka jere l, wi, nou pa vle. Pou nou pa gen pwoblèm, nou pa vle. Nou pa jere lajan. Nou mèt bezwen yon lank, se mande nou mande l. Men nou menm nou pa gen fon pou nou achte l. E anfen, sa m ta ka di anplis, sa m ta ka ankouraje nou, ede komisyon an reyalize pwojè sa a, pwojè konstitisyon an, Paske si li na rive gen konstitisyon sa a nan peyi a, se pa ni mwen, ni lòt manm yo k ap benefisye l, se moun sa yo ou wè m di nou an. La femme haïtienne, yo te ekate de la politique. La diaspora, yo pa t kite pran pa nan anyen politik nan peyi a. La jeunesse haïtienne ki a 25 an gen dwa nenpòt bagay nan peyi a. E alò, sa pou nou fè anplis? Se yon sèl bagay nou mande nou, lò konstitisyon sa a ap vote, se an mas m mande nou pou n al vote l. Mèsi. Merci au président Boniface Alexandre, président du comité consultatif indépendant pour l'élaboration de la nouvelle constitution. Mwen retni ke vèsyon korije a, l ap parèt disi aprèmidi an a demen, si Dye ve, nan entèvansyon prezidan Boniface la. N ap anchene avèk minis chaje dè kesyon elektoral e dè relasyon avèk lè pati politik, mesye Mathias Pierre, pour son allocution de circonstance. Bonsoir, et monsieur le Premier ministre, et messieurs les ministres et chefs de cabinet et secrétaires généraux, monsieur le président du comité consultatif et les membres du comité consultatif, messieurs les représentants et des partis politiques, anciens députés, monsieur le secrétaire d'État à la communication, et permettez-moi de remercier jodi a, nan kad inisyativ sa a, e pou m remèsye kèlke moun kanmenm ki pèmèt ke l posib. Dabò, e c'est une idée ki vini de ekout de sosyete a. E an patikilye, e m vle di l piblikman, se Mèt Chantal Hudicourt, aprè yon antrevi ke l fè sou istorik konstitisyon 87 kòm ansyen manm e Asanble Konstitiyant an 87, ke m al wè. E aprè konvèsasyon avèk li, li di n, jodi an mwen kwè ke si gen yon bagay ki pou fèt pou avan pwojè konstitisyon sa a ke popilasyon an apwopriye l, se lè deba piblik. E jodi a nou kontan, aprè ke nou wè prezidan de la Repiblik la, li salye inisyativ la, nou wè premye minis lan, li salye e li bay full sipò li pou inisyativ sa nou wè la a, li pran nesans. E sètènman, komite konsiltatif la, e patikilyèman pwofesè No, nou travay anpil pou ke nou materyalize sa ki ap fèt jodi an, se seri de deba sa yo ki pral pèmèt ke popilasyon an, tout kote w ye, sou tout televizyon, sou tout entènèt, jodi an la a, ou kapab wè an menm tan tout sa k ap pase anndan estidyo sa. E ankò yon fwa, PM, mèsi e pou dilijans ou e nan fè rapidman tout sa k pou te siyen siyen pou ke nou materyalize l, san konte tout lòt teknisyen ki dèyè rido sa yo. Anpil travay ki pou pèmèt nou reyalize sa. Mwen di tout moun mèsi. E la konstitisyon e se la lwa fondamantal de tout nasyon. On dit souvent que la constitution c'est la charte ou la loi mère de la nation. Elle est formée d'un ensemble de règles juridiques destinées à régir, kisa? Les rapports réciproques des gouvernements et des gouvernés. Mwen kwè Prezidan Boniface sot di l trè klè. Et à déterminer l'organisation des pouvoirs politiques. Dans les sociétés ou États théocratiques, les lois fondamentales des ethnies proviennent directement des dieux. Quand on se rappelle de l'histoire du peuple d'Israël, le décalogue fut édicté par Yahvé et remis à Moïse, qui a eu la mission divine de le transmettre au peuple de Dieu. Dans les États autocratiques ou encore aristocratiques, métaphysiques, les lois sont rédigées par les scribes ou des philosophes travaillant pour les rois, les princes ou les sultans. Mais l'état de droit ou démocratique donne la possibilité au peuple d'opiner sur les règles qui régissent son destin. Ainsi, le référendum est souvent la procédure par laquelle le peuple est associé directement à l'élaboration des lois, notamment en matière d'organisation des pouvoirs politiques. Pwosesis sa n ladan l lan, li se yon pwosesis demokratik. Et maintenant, allons comprendre différence d'une constitution et dans un état de droit. D'abord, l'État. L'État, c'est une entité politique constituée d'institutions diverses qui président aux destinées collectives d'une société et exercent à ce titre le pouvoir. Le droit, c'est l'ensemble des règles qui régissent les rapports des hommes et des femmes constituant une même société. Donc l'état de droit, c'est un système d'organisation des sociétés dans lequel l'ensemble des rapports politiques et sociaux est soumis au droit. Dans un état de droit ou démocratique, les lois, y compris la Constitution, sont des accords ou des contrats sociaux élaborés par les élites et ratifiés par la majorité de la population. Anpil moun k ap pale ki di ke nou nan yon pwosesis pou mete yon diktati. Non. Nous sommes dans un état de droit. Haïti en tant qu'un état de droit, le processus lancé pour aboutir à l'élaboration du projet de la nouvelle constitution, qui doit être soumis au référendum le 27 juin 2020, est un acte manifeste de la démocratie. Prezidan Boniface sot di l, gon premye avan pwojè ki soti, gon dezyèm ki pral soti apre reyaksyon pèp la, moun yo, sosyete a, e li pral entegre ankò, e li pral soumi a un référendum. Sa vle di kote pèp la pral gen pou l pwononse l sur le texte. Maintenant, allons regarder l'inapplicabilité de la Constitution de 1987, parce que c'est important de rappeler. D'abord, au lendemain du 7 février de 1986, le peuple haïtien a vu la nécessité de changer de constitution. Ou encore la constitution qui était en vigueur, parce qu'il a jugé non seulement entachée de dictature et de violation des droits fondamentaux de l'être humain, mais aussi comme une entrave à l'émancipation de toute la nation haïtienne. À cet effet, une assemblée constituante a été créée par le Conseil national de gouvernement à l'époque CNG, qui lui a remis un avant-projet de constitution. Donc, dans toute démarche pour une constitution, il y a toujours un avant-projet qui est soumis soit à une assemblée constituante, et dans le cas où nous sommes, et c'est pourquoi la méthode est très démocratique, le comité rédige et soumet à la population et à la société pour pouvoir réagir. En dépit de toute modification apportée, le dit avant-projet, je parle de celle de 1987, se trouvait à la base la constitution plébiscitée au référendum du 29 mars 1987. Nou tout konnen ke Konstitisyon 1987 la te trè konteste pa le sektè politik, trè konteste pa bokou. Menm Asanble Konstitiyant lan, lòskil a falu fè lè zeleksyon, pati politik yo pa t kite moun yo al vote pou moun Asanble Konstitiyant yo. Sof ke se dè ke dan dè deba televize, latik 291 makout pa ladann, e a la sipriz de tou lè politisyen, menm se ki etè dan le mouvman Rache Manyòk de 1986, ki vin prezidan sou konstitisyon ke yo t ap goumen kont li a, se sa l te ye wi an 96, 87. Kòm yo di makout pa ladann, pèp la soti an mas, l al vote konstitisyon an. Aprè 34 ans de mise en vigueur, la Constitution de 1987 se révèle difficilement applicable à bien des égards. L'une des difficultés rencontrées, c'est la mise en place d'un Conseil électoral permanent. Ni la formule proposée par l'original, ni par l'amendé. Une seconde difficulté qu'il faut considérer, c'est la confrontation créée entre les trois pouvoirs de l'État, l'exécutif, le législatif et le judiciaire. Le renouvellement du Sénat, 2 ans, et la durée proportionnelle des postes électifs, sénateur pour 2 ans, sénateur pour 4 ans, sénateur pour 6 ans, maire, député et autres pour 4 ans, président de la République pour 5 ans, exige la réalisation de trois élections dans une période de 5 ans que le pays ne peut endurer ni sur le plan organisationnel, ni sur le plan financier. Par conséquent, il se trouve constamment avec des institutions démocratiques dysfonctionnelles. Depuis 1999, l'inapplicabilité de la Constitution de 1987 est constatée. Le processus prescrit pour la création du Conseil électoral permanent n'a pas abouti. Les résultats des élections partielles de 1997 ont été boycottés. En janvier 1999, on a débouché sur la caducité du Parlement et le dysfonctionnement de presque toutes les institutions démocratiques. Pou moun ki di ke se an 2020 se premye fwa gen disfonksyonman palman, nou raple ke premye fwa sa rive, li rive an 1999, le président Préval a constaté le dysfonctionnement du Parlement paske nou pa t rive fè eleksyon. Dezyèm fwa, se li rive sou prezidan Martelly an 2015, manda depite yo fini, apre 4 an nou pa rive fè eleksyon, nou konstate dysfonctionnement du Parlement. An 2020, se twazyèm fwa ke sa rive nan peyi a. Fò n raple memwa yo ki pou ede nou konprann. La 48e législature, toujours en 1990, a tenté un amendement qui est resté lettre morte. On a débouché sur un départ anticipé du président élu en 2000, le président Aristide, et sur le renvoi du Parlement sortant des législatives contestées du 21 mai précédent. C'est dans ces circonstances de cette transition que le président Boniface est arrivé au pouvoir en 2004, 2005. Nou te gen disfonksyonman palman, eleksyon nou konteste, prezidan nou oblije fè ale. Un deuxième processus d'amendement fut lancé en 2009 avec la création d'une commission présidentielle chargée de l'élaboration d'un avant-projet. Celui-ci fut soumis à la 49e législature qui, après modification et tergiversion, a produit la Constitution de 1987 amendée. Dès son essai d'application, pour ne pas dire dès sa publication, la Constitution amendée de 1987 se révèle encore plus inapplicable que l'original. Les articles sont en partie contradictoires entre eux. Le constat est manifeste entre les articles 134.1 traitant du mandat présidentiel et l'article 134.2 parlant de la Gen nèg k ap goumen kont konstitisyon an la, men ki fon tantativ e k depanse 100 milyon goud pou te fè amandman konstitisyonèl la, li pa mache. Fòk yo rekonèt ke l pa mache. Et cette législature est terminée en janvier 2020 sans aucun vote d'amendement. À la fin, on a constaté pour la troisième fois la caducité du Parlement. Gen nèg tou fè efò wi, Depite Price. M konnen nou fè efò pou n te fè yon tèks damandman